preche yon gran tèm, pa bliye Jezi ap retounen, Matye 24 vèsè 37. Nou remèsye w paske ou toujou la, e nou swete ke Bondye ap beni w pou sakrifis ou yo. Aswè a, se yon plezi, se yon kontantman pou ke nou prezante l'un de nos pères spirituels, à savoir Pasteur Félix Crispinès, le fondateur du MID, Ministère de Délivrance, yon papa pou mwen, yon konseye, yon pastè ke m ap swiv dans la puissance qu'il opère dans son ministère. Avec nous, Pasteur Félix Crispinès. Applaudissez, s'il vous plaît. Applaudissez. Alléluia. Yes. Que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Aswè a se yon kontantman, se yon jwa pou nou, pou ke nou prezan nan semèn de kwazad ke MPV li menm òganize a Guichan, Haut-Saint-Marc, katriyèm seksyon. Mwen te santi mwen tris paske te genyen du mal depi dimanch pou m te avèk MPV. M te espere fè tout semèn nan avèk yo, men malerezman Bondye te vle ban m yon ti repo, donk m pa t two byen, m te oblije kouche lakay mwen. Pandan m ap pale a la, madanm mwen pa konn si m gen mikwo nan men m, paske yo pa vle m pale, se mawon m mawon. M kite kay mwen depi a 3 zè pou m ka vini, paske tank mwen gen lanmou pou MPV k ap fè yon travay kolosal nan Haut-Saint-Marc, donk pou m pa di nan tout Artibonite la. Mwen apresye travay vizyonè MPV e tout ekip lan. Donk, m ap mande yo pou yo toujou rete solidè youn ak lòt, san ipokrizi, pou yo renmen Bondye, pou yo renmen pwochen yo menm jan yo renmen tèt pa yo. Donk, pou yo pa kite anyen nwi yo, paske Bondye yo ba yo Haut-Saint-Marc deja. E nan tan pa m, lè m ap leve timoun, jèn predikatè nan Haut-Saint-Marc, se te ekstrèmeman difisil, pou m pa di enposib, pou moun te konprann mwen. Yo te gade m kòm bèt nwa. E sesi aprè yon viv predikasyon, viv predikasyon ke m te preche an 2005, je crois, e nan kafou Baryè Batan, te genyen yon malfetè ki te kanpe anfas mwen. Paske mwen t ap denonse lè malvèsasyon, mwen t ap pale de lè zak malonèt ki t ap fèt nan seksyon an, denonse yo, jèn gason ki te livre yo a la pwostitisyon, jèn fi. Donk yo te gade m kòm bèt nwa. Mwen te kwaze yon jèn gason pandan m ap desann. Donk misye te vle ban m kou. E misye di nèg sa a, depi l pran mikwo, se radote, pale de sanktifikasyon, antre nan afè moun. Te gen yon tan, mwen fè, m ap preche kwazad, anpil kwazad nan Wot Senmak. Bondye t ap manifeste prezans li, anpil demon t ap tonbe, glwa Bondye t ap manifeste nan lavi anpil jèn gason, e sesi, gen anpil moun te konprann, gen anpil moun tou ki pa t konprann. E levanjil la te rejte a Haut-Saint-Marc pa bokou de, alò, pa plizyè pèsòn, m p ap di mal entansyone, men dezòm ki, yo menm pa t ka konprann, donk, la puissance de l'évangile. E gen moun ki te di ke mwen se te masonlòj, gen moun ki di yo bare m nan simetyè Gichan, gen moun ki di mwen gen liv mistik ke m ap li. Yo te atribye la puissance de l'évangile e pa la puissance de Satan. Men gen bagay Satan pa ka fè. Donk, rive Senmak, e levanjil la, yo ranbwase levanjil la. Nou kite Senmak, n ale Marchand Dessalines, nou antre Gonayiv, n ale Okap Ayisyen. Letènèl fè nou travèse nan dans le Nord-Est, Donk, Wanament, nou t ap preche sou yon kawo de tè kote yon masonlòj ta pral kanpe anfas levanjil. Donk, lè sa a, se te mwen menm avèk evanjelis Moïse Vertusma. Donk, masonlòj la vini pou l te ban nou yon pwanye de men. Li ban nou yon premye men, yon dezyèm, li tonbe. Li tonbe e aprè li t ap temwanye kòman li te santi l lè l te anfas nou. Se pa nou, men se la puissance de l'évangile. M t ap preche e Pòtoprens, donk Malik, nan legliz du Nazaréen. E fizikman, menm jan sekretè a t ap pale a, moun yo te mal akeyi m, byenke mwen te desann nan kay 2 direktè bank, 2 moun yo marye, mesye madam Fonrose, donk yo se te direktè ak direktris bank ke moun sa yo te ye, m pa konnen jiskaprezan. Donk, m preche premye jou, dezyèm jou, twazyèm jou, paske m te gen 5 jou pou m te preche. E nou preche levanjil, men nou pa t pwosede a la délivrance des gens qui étaient sur alò, sous l'empire des démons, moun dyab posede. Nou sèlman preche, nou pa t pwosede a la grande délivrance. Donk, e yo pa vizite mwen, m preche m rantre, m preche m rantre. Men, e nan dènye jou a, se te, alò, yon dimanch maten, kote nou ta pral kwaze, e lè m fin preche, epi fè moun yo avanse, glwa Bondye ta pral manifeste de fason ekstraòdinè, o pwen ke menm pastè legliz la pa ka kontwole kò fizik li, paske pwisans lan li tèlman efikas, li tèlman atwòs, donk menm moun ki te deyò rantre, lè n ap gade tout klostra, e nou kòman moun yo, yo menm yo epapiye, moun ki dèyè ap pwoche pa devan, se te mirakile. Nou di Bondye mèsi paske l te fè sa. E lè nan dimanch la m t ap vini Senmak an lendi, e moun yo ta pwal kouvri mwen o pwen ke m pa t ka fin resevwa moun. Tandike m di, men se menm mwen an wi ki te la lendi, ki te la mardi, ki te la mèkredi. Donk, sa vle di, lò menm sekretè, yo toujou gade moun sou aparans. Men tou, pwisans Bondye ap detwonpe yo. Lapè Bondye avè w, legliz li. Amèn, se sa. Youn nan pi gwo, alò m di sa pou m kapab bay MPV fòs, youn nan pi gwo desepsyon m ta pral pran, se lòske mwen t ap preche Wanament. Donk, mesaj mwen te an dirèk sou radyo yon depite, alò se te depite Arondon Bien-Aimé, a Cerca Carvajal. Donk, pandan yo envite mwen, alò, pandan m ap preche, alò, Wanament, m ap preche Wanament, kounye a la yo releye, yo releye mesaj la. Donk, gen yon pastè Plato Santral, ki se pastè Isèn Etyèn, donk, ki tande predikasyon an. Te genyen yon demwazèl ki te byen avèk mwen, epi li te mande demwazèl la de Wanament pou ke m te rantre Plato Santral pou m al preche. Pandan m rive Plato Santral pou m al preche, misye ap pale avè m nan telefòn, kou m rive Cerca Carvajal sou plas piblik lan, epi misye ap vin rankontre nou sou machin. Men se te nou de, mwen menm m pa gen fizik, e lè m fè cheve m, m sanble yon timoun, donk yon ti djin sou mwen, yon ti mayo, valiz mwen nan do mwen, e m pral preche. Men lòt patenè la, se yon enjenyè, misye gwo nèg, e lè m parèt, misye sone telefòn mwen, m pa vle pran l paske m te vle misye twonpe. Misye di, o, se pastè Chrismenes. Li di, non, se pa pastè Chrismenes, men pastè Chrismenes. Misye di, an, misye yon ti jan gen pwoblèm. Poukisa? Paske misye te genyen plis de 15 misyonè ki soti Ozetazini. C'était une grande conférence annuelle. Donk, li gen plis pase 15 egliz ki te la. Nèg yo gen yon radyo ki se, m bliye non radyo a, ki se, men se radyo depite a Odon Bien-Aimé. M te preche nan radyo sa a osi. Donk, ki te rele nan plis pase 5 depatman, paske se te yon, se yon kan depite lòt bò a, nan 5 depatman nan peyi a. Donk, pandan lè yo di se mwen an, m se yon ti jan. Men pandan m pral prezante predikasyon, m fin salye moun yo, m pral preche, nan 5 minit, Bondye gentan fè tout sa l dwe fè. Nan 5 premyè minit, le ciel par sa puissance, li fè tout sa l dwe fè. Epi misye kòmanse ap gade m de la tête aux pieds, kòmkwa, monchè, pou misye, se yon anj desandi du ciel. M di misye se mwen sèlman, c'est la grâce de Dieu. Donk, ankouraje ti mesye yo, ankouraje ti mesye yo pou mwen silvouplè, paske mwen a Sendomeng, e a Freeport, Bahamas, e te gen gwoup Yahweh Shalom ki, paske gen anpil fidèl legliz bò isi a ki Bahamas, Freeport, donk anpil moun o Senmak, e fò m di w klè, lè m te Freeport, Bahamas, anvan m rive Freeport, te gen yon predikatè ki sot Ozetazini ki te vini avan mwen. Donk, li preche, li mete Freeport tèt anba, li met zile a tèt anba, men nan peyi etranje, tou kòm Ozetazini, chak zòn sa yo, chak zòn sa yo, lè yon moun soti nan tèl blòk, li gen yon predikatè ki sot nan tèl blòk, li santi se tèt li ki leve. Donk, li gen onè tou legliz la, paske li wè moun lakay li ap fè efò. Donk, lè predikatè sa a rive Bahamas, Freeport, li mete l tèt anba. Men, lè m pral rive Bahamas, se pa mwen, men c'est la puissance de Dieu. Bondye fè yon bagay ekstraòdinè, o pwen ke li konn minwi aprè predikasyon, moun ap vin swiv, moun ap vin pale avèk nou. Se te yon fyète pou Wod Senmak. Gon bagay, poukisa m fè ti pale sa a? Se pou m di w, renmen moun lakay ou, apresye moun lakay ou. Pa renmen moun paske l gen machin, machin nan ap pase. Renmen moun paske l se moun. Renmen moun paske l se moun. Lapè Bondye avè w. Renmen Bondye e renmen moun. Paske lavi sa a nou wè la, nou pa konn kote l ap mennen nou. Gen moun ou wè w ap meprize la a, demen si Dye ve, ou pa konn kisa l pral ye. Ou pa konn kote w pral kwaze avè l. Ou pa konn kisa yo pral reprezante nan peyi a. Tankou mesye sa yo ki genyen yon bèl liy. Donk toutfwa yo kenbe la sanctification, yo kenbe tèt yo an verite, Bondye pral lwen avèk nou. Ou wè vil Senmak, m pa wè yon gwoup tankou nou. M pa wè yon gwoup tankou nou, yon gwoup, lè m di tankou nou, donk dèzòm ki gen kapasite, ki ka jwe mizik, ki ka chante, ki ka preche. E se youn nan esans ke m renmen anpil. Paske nou ka preche, nou ka jwe mizik, nou ka chante. Menm si nou pa jwenn yon grenn predikatè, nou ka al fè kwazad san konte sou pèsonn. Sa yo, gen moun ki fè gwoup, men li pa ka chante yon kantik. Li fè gwoup, li pa ka anseye. Donk, li pa ka preche. Men si w wè mesye sa yo, Bondye ba yo kapasite sa, y ap, m deklare, se pou nou rive ann Afrik, se pou nou rive Ozetazini, se pou nou rive Kanada, an Frans, toupatou. Se pou lemonn ouvri pòt ban nou pase, o non tou pwisan de Jezikri. Aswè a, nou pa vin fè anpil bagay, men nou vin di de grenn koze. Aprè kwa, pou nou pwosede avèk sèvis delivrans lan, o non tou pwisan de Jezikri. Amèn. Frè Asdè avèk mwen, mwen salye l, bon zanmi mwen. Leve men w dwat devan le trône de la grâce de Dieu. Je l'ai trouvé, je l'ai trouvé, le bonheur ineffable. Je suis sauvé, je suis sauvé, oh joie inexprimable. Tous mes péchés sont effacés. Le chrétien, leve men w pou di sa. Le Christ me lave, les jours des larmes sont passés. Je ne suis plus esclave. Oh, quel bonheur, oh, quel bonheur, oh, quel bonheur d'avoir Jésus pour maître. Oh, mon sauveur, mon seul sauveur, à toi seul je veux être. Alléluia. Matthieu chapitre 24, le 37e verset. Li di, sa k te pase nan tan Noye a, se sa k pral rive tou lè moun Bondye voye nan lachè a va vini. Nou genyen frè Belony, donk, ki te pale otou de tèm sa a depi dimanch. Donk, nou vin di w ke anpil moun pale de retour de Jésus-Christ. Et ceci, c'est en une seule phase. Men retou a genyen de faz ladan l. E se pa nou ki premye moun k ap pale de retour de Jésus-Christ. Donk, les prophètes de l'Ancien Testament pwofetize, te pwofetize sa. Menm lòske Jezikri te sou latè, li te fè konnen sa. Nou genyen apot Pol dan 1 Thessaloniciens 4 le verset 16 à 17. Apot Pol di, Car le Seigneur lui-même à un signal donné à la voix d'un archange et au son de la trompette de Dieu descendra du ciel. Et les morts, alors, li di, au son de la trompette, les morts en Christ, alors, li di, car le Seigneur lui-même à un signal donné à la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu, li di, les morts en Christ ressusciteront premièrement, ensuite nous les vivants qui serons restés, nous serons tous ensemble enlevés avec eux dans les nuées à la rencontre de notre Sauveur Jésus-Christ. Donk, dans Actes des Apôtres, chapitre 1er, le verset, alors, le verset 8, 9, donk, aprè Jezikri fin pale de pwisans levanjil la, alò, pwisans Sentespri ke disip yo, yo menm, yo va resevwa. E Bib la di Jezikri anlve o syèl. Men gen de zanj ki vèti de blan pandan disip yo ap gade o syèl, de zanj yo parèt pou di, Pourquoi vous arrêtez-vous à regarder au ciel? Ce Jésus que vous avez vu aujourd'hui enlevé au ciel sur des nuées reviendra de la même manière. Menm jan nou wè Jezikri ap monte nan syèl, se konsa l ap retounen sou latè. Sa vle di, le retour de Christ est imminent. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, Jezi ap vini. Kit mwen preche l, kit mwen pa preche l, Jezikri ap vini. E se dènye, dènyè pwofesi ki poko akonpli. Donk, Jezi te gen pou l vini, li vini. Li te gen pou l mouri, li mouri. Li te genyen pou l monte nan syèl, li monte nan syèl. Li te gen pou l retounen, l ap retounen. Nou genyen de tèks biblik ki pale, alò ki konsolide fwa nou les croyants en Jésus-Christ, ke nou pa bezwen pèdi kouraj. Jezikri ap vin chèche nou kanmenm. Donk, Jezikri ap vini, premyèman, nan premyè faz la, l ap vin chèche legliz li. Legliz k ap adore lajounen kou lannwit. Lè m di legliz, m pa vle pale de legliz Batis Misyonè de Guichan. M pa vle pale de legliz La Foi Apostolique de la Garenne. M pa vle pale de legliz La Foi Apostolique de Pierre Savary. M pa vle pale de legliz. pannkotis. M pa vle pale de legliz nazareyen. M pa vle pale de legliz Ebenezer. Mwen pa vle pale de legliz batis ou tèl kèlkeswa tip de legliz la. Paske anndan tout legliz sa yo, gen magouyè, gen vòlè, gen tout kalite moun. Legliz Kris la, alelouya, pa gen sa yo. Paske legliz Kris la, se dan lemond li ye. Legliz la pa nan Nazareyen, li pa nan batis, li pa nan fwa apostolik, men legliz la, li dan lemond. Sa vle di, on ti pati moun ka la, on ti pati moun ka la, on ti pati moun ka nan Nazareyen, on ti pati moun ka nan legliz batis la. Sa vle di, se pa tout moun k anndan legliz batis la ki fè pati legliz Kris la. Ou ka nan legliz Nazareyen an, men ou pa nan legliz Kris la. Ou ka nan legliz lafwa apostolik la, men ou pa nan pa Kris la. Paske anndan pa Kris la pa gen tripotay. Anndan pa Kris la pa gen ipokrit. Anndan pa Kris la pa gen jalouzi. Lapè Bondye avè w. M swete w mye konprann sa m ap di a. Donk, sa vle di, Jezi ap retounen, premyèman, pou vin chèche les saints, les élus, alelouya, les croyants. Alò, se kwayan, moun ki kwè nan li, les sauvés, moun ki tande lapawòl, ki aksepte lapawòl, ki kwè, ki mache selon lapawòl, ki pratike lapawòl, moun sa yo pa bezwen pèdi kouraj. Jezikri ap vin chèche yo kanmenm. Wi, Jezikri dwe vin chèche nou, paske yo imilye nou twòp nan mond sa a. Yo pase nou nan rizib twòp nan mond sa a. Yo fè nou pase mizè twòp nan mond sa a. Gen twòp bagay nou wè. Wi, fòk Jezikri vin leve eskanp figi nou. Yo pale nou mal, yo kritike nou, yo rele nou tèt mare, yo ban nou tout kalite non ki egziste. Jezikri ap retounen pou l kapab, alelouya, retire nou sou tè sa a, tè sa ki se yon tè peche, tè sa ki se yon tè kriminèl, tè sa ki se yon tè kote moun ap pratike lemal, tè sa ki se yon tè ki pa gen lanmou. Donk Jezikri ap vin retire legliz li sou tè sa a, paske li ekri dan Jan chapit 14, le vèsè premye a 3, Jezikri di konsa ke, pa kite kè nou twouble, kwè nan Bondye, kwè nan mwen. Lakay Papa m, gen anpil kote pou moun abite. E si se pa t vre, m pa t ap janm di nou sa. M pwale, mwen pral prepare yon plas pou nou. Kote m va ye a, se la nou va ye tou. Lapè Bondye avè w. Mwen espere yon jou m ap bò kote Jezikri. Mwen espere yon jou m ap chita, alelouya, bò kote Senyè m nan Jezikri, m ap wè l, m ap manyen l, m ap adore avè l, m ap chante avè l. Donk, pandan m ap di w sa la, se enterè m sa. Se enterè m nan levanjil, se wè Jezi fas a fas. Se enterè m nan levanjil, pandan twonpèt la sone, bonm, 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 foup m ale. Donk, premyè retou a, l ap fè, li fè apèl, Jezikri ap vini dan lèzè, li p ap met pye l sou tè a pou l fè apèl, alelouya, a legliz, a son egliz. Legliz la gen pou l anlve. Men nan anlèvman legliz la, yo di gen dè zevenman, anlèvman legliz la pral pwodui dè zevenman regretab. M di regretab poukisa? Paske lè legliz la va anlve, se tankou yo di an un clin d'œil, se tankou yon eman ki parèt, gen yon fè ki atè a, ki gen menm kò metal avèk li, epi l tou rale l. Ou ka konprann, pandan w monte yon machin k ap desann mòn Pilbowo, donk chofè a, se moun ki konvèti, twonpèt la sone bonm, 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 Bondye pran l. Rès moun yo ki dèyè machin nan, kisa y ap devni? Ou ka konprann, alelouya, batiman, ou ka konprann avyon an tou. Avyatè a, li konvèti. Men rès pasaje yo, yo pa konvèti. Vwala, twonpèt la sone, epi Bondye ap pran avyatè a. Kisa rès pasaje yo ap devni? Ou ka konprann, menm chofè motosiklèt la. Sa vle di, gen dè aksidan, amèn wi, ki pral fèt lò de lanlèvman de legliz. Gen sa, si gen dè aksidan, gen dè pèt an vi imèn, sa fè m konnen gen anpil moun ki pa sove, ki pral pèdi, menm si yo pa sove, men y ap pèdi mari yo, y ap pèdi madanm yo, gen sa k ap pèdi pitit yo, pral gen rèl, pral gen grensman de dan. Gen moun k ap konprann sa k ap fèt la, gen moun ki p ap konprann sa k ap fèt la, paske se yon retou sekrè, se yon retou sekrè. Sa vle di twonpèt la ap sone, se moun sèl, se moun ki gen Lespri Bondye sèlman k ap konprann. M gen dwa ap preche la, e ou tande foup m ale. Se gade w gade, ou gen yon moun kanpe kote w la, oubyen chita kote w la, ou pa wè l. Donk, fòk ou te anseye byen, oubyen ou te konn al nan kwazad, ou te konn tande yon predikatè ap preche, pou ta di, a, sanble Kris la tounen. Ou ka leve maten, epi ou pa wè madanm ou sou bò kabann nan. Paske moun ki prè a, se li k pwale. Ou ka pa wè mari w sou kabann nan. Ou ka al gade, ou pa wè pitit fi w la ki te nan chanm ni. Ou pa wè pitit gason w nan ki te nan chanm ni. Donk, epi plenyen an tou, w ap wè se plizyè moun ki pral plenyen. Paske gen anpil moun ki pral disparèt, anpil moun ke Jezi pral pran. Moun ki sove yo k ap sèvi Bondye pwòp yo. Donk, gen yon sezisman total kapital kote moun giche pral vole moute lagarèn, m pa wè entèl, moun pral chèche moun, gen moun ki pral di se kidnape yo kidnape entèl. Donk, men, yo pa ap manke konprann. Men gen moun tou ki te legliz, ki tande la parole de Dieu, ki konnen menm la parole de Dieu, ki pa t mete l an pratik, donk k ap konprann ke se Jezi ki retounen. Donk, lè sa a, gen moun tou ki p ap konprann, k ap al chèche mari yo, madanm yo, pitit yo nan bwa, nan bwa, gen sa k pral chèche yo anwo, anba, agoch, adwat. Depi w wè nan moun ki pral chèche agoch, adwat, ou mèt kwè ou pran nan zen. Mwen m se moun ki pral chèche m, lè sa a m pa pral chèche moun paske m ap gentan lawo. Konbyen moun k ap gentan anwo? Donk, paske mwen menm, se wè yo p ap wè m, se yo p ap wè m. Paske m ap gentan, m p ap gen, paske ou mèt chèche agoch, adwat, Jou sa a ou pap wè m. Paske se yon jou à ne pas rater. À ne pas rater. Nou pa vin chache non nan levanjil. Nou vini, nou pa vin chache ran. Nou pa vin chache renome. Se sa fè, yon kwazad k ap pwoche retour de Jésus-Christ. Tout kretyen Wot Senmak te dwe reyini nèt pou n fè yon feso, alelouya, sou dyab la, pou n ramase. Paske m ap di w sa, èske pa, m pa konnen. E, m ap di w sa, si se te yon kwa, se te yon ougan ki te la, li t ap rele plizyè ougan, vin kanpe avè l, vin kanpe avè l, vin kanpe avè l, vin kanpe avè l, e yo t ap vini vre. Ou konn poukisa yo t ap vini? Paske yo konnen yon sèl, yo fèb, men ansanm yo fò. Sa vle di tout pastè, tout predikatè, tout fidèl, menm si w pa yo pa ba w preche nan kwazad la, vini, an nou bat men, rabat moun yo ki pral pèdi pou n fè yo rantre nan patiraj la. Apa Bondye avè w. Amèn wi. Rabat yo, pale avèk yo, preche, pale avèk yo, pale avèk yo, fè yo vini. Paske tan an make danje, tan an make malè, tan an make, amèn wi, dizèp, tan an make sechrès, tan an make, amèn wi, tan fènwa. Donk se yon tan kawotik, yon tan de doulè, yon tan melankoli, yon tan de plè, yon tan de mizè. Amèn wi. Dwe gon mesaj ki pou preche. Men pou mesaj sa preche, se nou lè kretyen, lè kwayan an Jezikri ki pou met tèt ansanm pou preche mesaj sa. Donk retou Kris sa, donk l ap tèlman, l ap tèlman koze dè dega regretab, gen moun kout san k ap touye yo, gen moun se kè kase k ap pran yo, e yo di lè yo va wè legliz la anlve vre, gen anpil moun ki pral chache konvèti. Bon, lè sa a, w ap chache predikatè, se difisil pou jwenn yon moun, e se atravè le feu ou pral sove ki pa fasil. Donk, mwen menm se premyè rezirèksyon, premye kout kle a m ale. Ay! Kote moun premye kout kle yo? Lapè Bondye avè w. Premye kout kle a, m ale. M ale. Premye kout kle a, frè Jocelyn. Premye, a, kote moun premye kout kle yo? Leve men w. Fè men w konsa, di premye kout kle a. M pa nan dezyèm nan. Paske dezyèm nan pou w ale fò w gen fyèl. Fò w dakò yo koupe, yo koupe, yo pete de grenn je w. Fò w dakò yo koupe premye pous la, dezyèm, twazyèm, katriyèm. M pa nan bagay sa a. Ban m premye a. Amèn. Pawòl la di ere se ki sov a la premyè rezirèksyon. Dezyèm nan p ap fasil. Donk, se sa k fè, jèn gason, si w tande pawòl Bondye, pa andisi kè w, mon frè. Ou pa konn bon bagay pase m. Ou pa konn bon bagay pase ti mesye sa yo. Bon jèn gason. Nèg yo te ka gen nenpòt 3, 4, 5 fanm menm jan avè w. Yo te ka, pase menm jan w ka achte yon motosiklèt yo kapab tou. Menm jan w ap pwofite jenès ou, ou ka pa zanmi m. Si gen nèg poze sou latè, se mwen k poze sou latè. Si gen nèg ki trankil sou latè, se mwen k trankil. M trankil paske m konnen se yon, se mèt mwen k mete m la, l ap vin chèche m lè lè a rive. E l di m sa, l ap vin chèche m, li p ap ban m manti, li pa ti eleman k ap mache bay manti. L ap vin chèche m kanmenm, l ap vini kanmenm. O! ki gran jou, jou sa va ye, lè m va rankontre Jezi. Amèn, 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 amèn. O, li menm ki te soufri pou mwen, li menm ki te kloure sou lakwa pou mwen, li menm yo te maltrete pou mwen, yo te rache bab li, yo te pike kont li, kouwòn pikan, klou nan men, klou nan pye, kloure sur une croix, abandonné comme s'il était des malfaiteurs, comme des malfaiteurs, cloué au milieu de deux brigands. Oh, Jésus-Christ a été outragé, maltraité sur la croix, amen, du calvaire. Amen, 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 amen. Nèg yo te panse tout bagay fini. Bib la di apre yo fin antere l, sou 3 jou wòch la woule, Jezi resisite. Amen, amen, amen. Li monte nan syèl, li fè m pwomès l ap vin chèche m. L ap vin chèche nou yon jou. E nou kwè l ap vini. Konbyen moun ki kwè sa, hein? Se esperans mwen sa. Fò l vini jou laglwa sa. Fò l vini jou laglwa sa. E poutèt sa, pou m pa, gen bagay nèg fè m, m bay vag, e vag m bay. Ban m yon souflèt, m ba w vag. Ay, ou ta renmen al menm kote avè m, m pa al menm kote avè w. Mwen avè w pa gen menm misyon. Donk, nou pa al menm kote. M ba w vag. A, ou joure m, a, m ba w vag. M chwazi ba w vag. Paske nou pa gen menm misyon. Donk, m vini pou m di w ke retou Kris la, li evidan. Donk, inevitableman, Jezi ap vini. Anpil sonj fèt. Anpil moun reve, yo wè sa. Mwen k ap pale avè w la, m reve m wè sa. Labib la di sa. Donk, l ap vini kanmenm. Men nou gen de randevou san dat, lanmò ak Jezi. Dèfwa, lanmò vini avan. Ou pa konn ki jou, ki lè lanmò ap frape w. Ou pa konn ki jou, ki lè Jezi ap tounen. Un fait incertain. Aksepte Jezi avan lanmò frape w pou w ka epanye lanfè, pou w ka resevwa le salut éternel. Alelouya! E si w mouri avan w, si w mouri avan w konvèti, aprè lamò pa gen repantans. Donk se prese fè l. M pa wè rezon pou yon nèg ap viv nan mond la. M pa wè rezon pou yon nèg pa konvèti. Paske levanjil twò bèl, levanjil twò pwòp. M ap toujou di sa, lè w kretyen, ou pwòp, ou konn pale a moun. Lè w kretyen, levanjil pran moun, menm si w te ba, li fè w chita nan mitan, nan mitan gran. Se sa David di, de la poussière il retire le pauvre, du fumier il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands et avec les grands de son peuple. Levanjil se bèl bagay. Si yon moun refize levanjil, ou ta refize bwè dlo tou. Si w refize bwè, si w refize levanjil, ou ta refize manje tou. Si w refize levanjil, ou ta refize bwose dan w tou. Si w refize levanjil, ou ta refize tout bagay ijyenik yo. Paske si gen yon bagay ki ka netwaye w de tout salte, li rele levanjil. Si gen yon bagay ki ka pwòpte w, li rele levanjil. Lè ta bon di viv levanjil! Se sèl levanjil ki ka pwòpte w. Donk, levanjil sa a, gen de milyonè Ozetazini, gen de miltimilyonè o Kanada, o Brezil, ann Almay, k ap re, k ap, k ap kouri vini, kouri vini. Gen sa menm se nan somèy yo leve, yo pa ka tann, yo kouri al frape pòt pastè. Gen sa menm, se pandan yo nan machin nan, yo manke fè yon aksidan, yo wè se Jezi ki sove yo, yo kouri antre anndan legliz. Gen sa menm, se twouble yo twouble, yo eseye tout bagay, anyen pa mache. Pandan nan yon kwazad, yo kouri met ajenou, paske yo estime ke lajan pa ka sove yo, relasyon pa ka sove yo, se sèl Jezi ki ka sove yo. Yo aksepte Jezi kòm Senyè nan lavi yo. Donk, aswè a, m pa konn kisa w ap tann. Kòm Ayisyen, se youn nan nasyon tèt li di. M sonje m t ap preche yon kwazad Sendomeng, pandan yon bann Ayisyen ap pale bloblobo, Dominiken k mèt peyi a, yo met ajan pou y aksepte Jezikri. E nèg k ap di woyoyo, menm paspò l pa gen nan peyi moun yo. Konprann? Dè milyonè dominiken ap vin aksepte Jezikri, ti pòv era malerèz san sekou, donk, ap jwe. Men se dyab la k mete yo nan nivo sa. Se dyab la k fè yo konnen yo bon konsa. Dyab la ansenye jèn gason yo. Li di manti pyès. Sa misye ap di a pa verite. Jezi pap tounen pyès. Se dyab la k ansenye sa. Dyab la ansenye yo, monchè ou pa bezwen vin konvèti. Si w vin konvèti, ou pap ka gen 2 fanm. Ou pap ka, men ou pa konnen si w gen 2, 3, 4, 5 fanm, ou ka mouri mal. Ou pòv, w ap pòv. W ap pòv, w ap mizerab, w ap mouri mal. Monchè, jistis Bondye a, se yon jistis, yon hè ki long li ye. Monchè, si w vin nan levanjil, donk, men si yon moun fè yon bagay, ou pap ka remèt li. Men m ap di w sa, entèl touye w, ou touye entèl, ou se malfektè. Ou pral, depi w kòmanse touye yon moun, demen si w pral touye 2, aprè demen w pral touye 3, aprè demen w pral touye 4, aprè demen w pral touye 5, aprè demen w pral touye 6, aprè demen 7, aprè demen ankò 8, aprè demen ankò 9, aprè demen ankò 10. W ap antre nan syèl la avèk 10 moun sa yo. Lè yo va rele yo devan le grand trône blanc pou 10 zonbi sa yo kanpe, gen sa ki te gen pitit, gen sa ki te gen madanm. Konprann, yo te konte fè edikasyon, men ale, se ou voye yo al anba tè. Ebyen tout nèg ou ak malfèktè, menm si wè lap manje bwè sou latè, li gon gout san kap tonbe sou tèt li chak minwi. Sovè l, se pou l vin aksepte Jezikri. Se mwen ki gen otorite, lè m di mwen an, tout moun ki kwè nan Jezikri ki gen otorite pou efase san inosan sa sou tèt ou. Alelouya! Sa kab lave peche, anyen pase san Jezikri. Sa k fè jistis mwen ase, anyen pase san Jezikri. San ki chè pase lò, ki retire m nan lanmò, nan pwen lòt sous ankò, anyen. Se nou menm ki ka repann san sou tèt ou pou sove ou. Sauvez-vous de cette génération perverse. Sauvez-vous. Se yon tan kawotik, epòk de linikite. Donk la Sen Nikola, avan yè gen yon dam ki fè yon ti dyab li tou kite l. Li kouri kite ti dyab la. Gen youn k ap fè yon pitit. Pitit la rive, yo wè tèt pitit la. Men pandan dam nan gade nan mi an, malfèktè ki te sèmante di l p ap fè pitit la, li gade, li wè malfèktè a, li wè vizaj malfèktè a nan mi an. Se tankou yon imaj yo pwojte. Chak fwa tèt pitit la parèt, epi li wè malfèktè a, epi tranche a frèt. Lè yo sispèk se lopital la k pa bon pou li, yo travèse al nan yon lòt lopital avè l. Menm bagay. Donk si gen yon moun ki ka epanye w anba gwo kou lòm ap fè lòm sou latè, e si yo ta si yo ta kòmanse eksplike nou sa k ap pase la anba syèl ble sa a, pa gen anyen lòm pa fè. Nèg yo touye moun, yo manje moun, manje moun sou plas piblik. Nèg la pran vyann lan, li pran l, li moulen l, li manje l, li fè griyo. Moun. Donk, lèzòm vin san kè. Fen tan sa menm, se sa l anjandre. Li anjandre dèzòm san kè. Li anjandre dèzòm, moun ki pa gen lanmou, lanmou. Bib la di, L'iniquité sera accrue dans le monde, l'amour du plus grand nombre se refroidira. Se yon aksidan fèt la, olye pou moun nan pran moun nan al lopital, li pran telefòn lan ap fè foto. L ap fè foto, lòt la ap soufri san sou li. Li pase sou machin li, l ap fè foto. Fè foto vòlè sa li gen nan pòch li. Konprann? Vòlè sa yo gen nan pòch li, fè foto. Leve men w. Alelouya. Leve men w. Leve men w. M pa konnen konbyen jèn gason. Alelouya. Amèn. K ap vin aksepte Jezikri kounye a. Alelouya. Kounye a. M ap mande moun ki dèyè yo. Apwoche de bò bò sa yo. Paske nou pral priye avèk ou. Si gen moun k ap konvèti, se pou yo vini. Si gen moun tou ki bezwen touche espesyal, onksyon Bondye pral touche nou kounye a. Ou menm k ap swiv nou sou Facebook, Armstrong Noriscar, Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Bondye pral touche w. Pase men sou pyano a pou mwen. Alelouya. Gwoup chant la. Alelouya. Qui est digne d'ouvrir les. Alelouya. Oh. Alelouya. Leve men w, leve men w. Kanpe sou pye w mèt, ou mèt. M vle w kite espas kote w kanpe a. M vle sa, m vle sa. Kite espas la. Ou mèt leve, deplase. Deplase. Gen 5 moun Bondye pral touche. Gen 2 ladan yo ki posede. Gen youn ki konnen l posede, men gen yon lòt nan 2 moun ki posede la. Gen plizyè moun ki posede, men gen 2 moun Bondye pral libere ki posede avèk espri demonyak. Gen youn se demon an menm kouche avè l nan dòmi e l ba l yon enfeksyon. Pandan m ap pale a la. A wi. Demon an ba li yon enfeksyon vajinal. Alelouya. Men gen youn ki pa konnen li posede. Men sof ke chak fwa manman l pale avè l, repons li bay manman l, se pa li, men se yon espri ki pouse l aji ak manman l konsa. Au nom tout puissant de Jésus-Christ. Au nom tout puissant de Jésus-Christ. Tout espri ki kanpe kont jèn fi, tout espri ki kanpe kont madan marye, tout espri ki kanpe, alelouya, au nom tout puissant de Jésus-Christ, nou deklare, alelouya, libète, amèn. Fè yon ti silans, ekoute. Se pa lè yon moun tonbe, espri sot sou li. E gen youn ladan yo, Lespri Bondye di m espri ap sot sou li. Fou! E l ap santi yon bagay sot anndan l. C'est la puissance de Dieu. M bezwen w kalm. Alelouya. L'onction n'a pas de frontière. Amen. Kote m kanpe a la. Amen. M touche 2 moun sa yo. M touche 2 moun sa yo, 3 moun, m te di 5, gen 2 ki posede, gen 3 moun, se 3 moun Bondye pral batize nan Sentespri, ki pral resevwa yon pwisans pou goumen kont tout dyab k ap wonje fanmi yo. Alelouya. L'Esprit du Seigneur est dans ma bouche. L'Esprit de Dieu est sur moi. Il m'a oint pour porter de bonnes nouvelles aux malheureux. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour proclamer aux captifs la liberté et aux prisonniers la délivrance, pour publier une année de grâce de l'Éternel. Mwen rale yon epe nan syèl la, au nom tout puissant de Jésus-Christ. Mwen tranche tout espri, espri demonyak, espri danmbala, èzili freda ki kontwole, ki patwone lavi jèn fi. M deklare kounye a, mwen mete w deyò. Mwen di deyò! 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 Nom de Jésus. Espri mechan, deyò! Espri k ap kouche a jèn fi, deyò! Deyò! Agoch, adwat, deyò! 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 O non tou pwisan de Jezikri, nou mete w deyò kounye a! Nou mete w deyò kounye a! Nou mete w deyò kounye a! Alelouya, alelouya, l ap tranble, l ap tranble, paske l'onction est là, l'esprit de Jésus-Christ est là, l'esprit du Seigneur est là. Alléluia. Les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Au nom tout-puissant de Jésus-Christ, mwen kòmande tout vye espri k ap vin kouche ak jèn fi. Amèn wi. Mwen deklare kounye a, au nom tout-puissant de Jésus-Christ, par la puissance qui agit en nous, la puissance du Saint-Esprit. Amèn, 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 amèn. Mwen deklare libète kounye a, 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 libète kounye a. Deyò, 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 deyò! Au nom de Jésus. Yes. Gade deyò a bro. Pran vin mete la pou nou. Leve men w dwat. Alelouya. Leve men w. Alelouya. Yes. À celui qui est assis sur le trône, sur le trône, et à l'agneau, soit la louange, soit la louange, l'honneur, la gloire, l'honneur, la gloire, force à jamais, la force à jamais. À celui qui est assis sur le trône, sur le trône, et à l'agneau, soit la louange, soit la louange, l'honneur, la gloire, la force à jamais. Leve men w. Leve men w, yon lòt grenn. Espri démon k fè moun kakou. Mwen kòmande w kounye a. Mwen kòmande w kounye a. Mwen kòmande w kounye a. Mwen kòmande w. Mwen kòmande w kounye a. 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 Deklare deyò, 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 deyò! Oh! Leve men w, legliz. Lage dife, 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 dife. Alléluia. Yes, you are. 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 Yes, you are the Lord. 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 Oui, tu es le Dieu, le Dieu de guerre. Oui, tu es le Dieu, le Dieu très haut, très haut. Le Dieu très haut. Oui, tu es le Dieu. Levez mon doigt vers le trône. Très haut. Oui, tu es le Dieu. Très haut. Gagnez puissance. Dans le nom de Jésus. Gagnez puissance dans le nom de Jésus. Brisez les chaînes. Brisez les chaînes. Brisez les chaînes. Brisez les chaînes. Oh, gagnez puissance dans le nom de Jésus. Gagnez puissance dans le nom de Jésus. Brisez les chaînes, brisez les chaînes, brisez les chaînes. Hey! Alléluia. Merci, merci. Mwen wè yon espri ki nan lavi yon jèn fi ki fè l ap mache tèt atè devan moun. Se yon espri ki fè l pa ka gade pèsòn nan zye. Espri a mete yon mask nan vizaj jèn fi a pou l echwe l. Se yon espri rasyal. Lè m di espri rasyal, se yon espri ki soti nan fanmi. M pase men nan vizaj jèn fi sa kounye a. Nou pral di sa 3 fwa. Briser les chaînes, briser les chaînes, briser les chaînes. Briser les chaînes, briser les chaînes, briser les chaînes. Briser les chaînes, briser les chaînes, briser les chaînes. Briser les chaînes, briser les chaînes, briser les chaînes, briser les chaînes. Briser les chaînes, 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 briser les chaînes. Mwen deklare chenn sa pete o non de Jezi. Oh! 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 Santi yon bagay ki fèt. Oh! Gon chenn ki pete. Ah, moun ki gen lespri ap wè sa. Oh! Gon chenn ki pete. Gon chenn ki pete. Ke jèn fi sa libere. Ke jèn fi sa libere. Dyab rasyal, démon rasyal. Oh! Pete chenn yo. Oh! Oh! Li pete chenn yo. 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 Jezi ka pete chenn yo. Pete chenn yo. Pete chenn yo. Oh wi, li kapab. Pete chenn yo. Li kapab pete chenn yo. Alelouya. Li pete chenn yo. Alelouya. Oh, alelouya. Oh. Oh. Alelouya. Gen twa moun nou te pwofetize sou lavi yo ki dwe resevwa yon onksyon. Nan fanmi yo gen yon zanj lanmò k ap mache touye moun. E se ou pou kanpe an kwa pou bouche vag lanmò sa a. Men il faut la puissance de l'évangile. Amen. Mwen relache pwisans la. E m santi pouse pou m soufle nan mikwo sa. M ap soufle nan mikwo sa poukisa? Paske dan Ezekyèl chapitre 37, Letènèl transpòte Ezekyèl nan yon vale, la vallée des ossements desséchés. Letènèl di Ezo, Est-ce que ces ossements pourront-ils revivre? Ezekyèl di, Tu le sais, Seigneur. Bondye di Ezekyèl, pwofetize. Ezekyèl di, Comme je prophétisais, zo yo rasanble, vyann pouse, men yo pa gen lavi. Elize, Ezekyèl di, Letènèl di Ezekyèl, soufle sou yo, e lavi ap rantre. Bib la di Ezekyèl soufle sou yo. Li fè apèl a lespri ki è le van. Alò, le van ki senbòl lespri. Vyen lè katrevan e ou te resevwa lavi. Dans Jean chapitre 20, la parole de Dieu dit, lorsque Jésus-Christ fut ressuscité, li pale ak disip yo e l soufle sou yo. Li di, Recevez le Saint-Esprit. Dame MPV, desann ajenou. Alelouya. Amen. Amen. Gen moun nan kay la. Mwen pral soufle. Oh. Alelouya. Ki nan mache dan. Oui, je veux marcher chaque jour dans ton amour, dans la miséricorde, triomphe du jugement, triomphe de la mort, oui, l'amour triomphe encore. Oh, qui marche dans l'amour, quel que soit le temps. ouvri pou nou. Ok. Alelouya. MPV avèk 8. Alelouya. Nou fè 3 an ansanm avèk 10 000 moun prale. Amen. Alelouya. Amen, amen, amen. M pral fè MPV fè yon sèl a Mid. Ou konnen fanm a Mid. Alelouya. Kwazad Mid, MPV pral patisipe. Donk, si se gaz n ap mete disponib, pral patisipe nòmalman. Se tou kòm kwazad bò isi a, Mid pral patisipe nòmalman. Donk, gwo fos ap fèt. Paske Lespri Bondye di m sa. Alelouya. Bondye di m pou m pa kite nou pou kont nou. Bondye di m pou m pa kite. Paske nouvèl jenerasyon sa a, pou nèg pa mete anba ponyèt yo, anba bra yo, pou tout, paske Bondye pral lwen avè nou, mesye. Bondye pral Pòtoprens avèk nou. Bondye pral Gonayiv avèk nou. Bondye pral Sendomeng avèk nou. Bondye pral Etazini avèk nou. Yo p ap ka konprann nou. Pandan onksyon Bondye ap manifeste nan lavi nou, gen moun se gade y ap gade. Yo pa mande Bondye pou yo ta resevwa yon bagay. Paske mwen santi glwa Bondye anvayi mwen. Mwen santi l anvayi mwen. Se lonksyon. Se lonksyon. Alelouya. M ap pale avèk, m ap antre pou pale avèk PDG a. E pou m ka fè tout nesesè yo. Ok. Mèsi Senyè. Oh, jan onksyon gou. Jan onksyon reyèl, mwen nèg pa mande onksyon pou priye. Ou bezwen onksyon pou preche, ou bezwen onksyon pou priye. Se onksyon k ap fè moun koube devan w. Se onksyon k ap fè malfektè koube devan w. Enjenyè Bernard. Mesye, ban m di nou. Ban m di nou. Ban m di nou. Gen yon apot ki sot Pòtoprens. Li ka di sa, apot Jeudi, Louis-Ange. Apot Jeudi di l, Bondye di l, li gen pou l pase avèk nou nan Senmak kòm yon eleman nan revèy la. E m di tout kote Bondye pase avè m nan vil Senmak. Bon, jodi a, ofisyèlman, m nan MPV. Ou mèt envite m nan reyinyon, envite m nan planifikasyon kwazad yo. Si gen diskisyon biblik, envite m. Depi nou gen tout staff mwen yo nèt. Tout zanmi m yo, nou gen tout nèt. Menm si anpil pastè di m pa konprann nou, men mwen m konprann nou. Alelouya. Bondye mande lanmou. Ann nou chante mizik sa ankò. Paske fò ale. Kenbe men fò. Mèsi. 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 Pèp Odsenmak, m ap di sa, m ap retounen di sa ankò. Vwa Bondye di m Odsenmak gon tyedè. Legliz Odsenmak yo prèske legliz Lawodise. E Odsenmak nan yon epòk Lawodise, oke? Ou mèt di se mwen ki di sa sou lenspirasyon di Sentespri. Lawodise. Tout moun ap chèche afè pa yo. Tout moun ap chèche regle afè pa yo. Peche kouvri anndan legliz yo. Pa gen pwofèt pou revele peche yo. Mesaj sanktifikasyon pa preche nan Odsenmak ankò fasil. Moun pa chache la prezans de Dye, onksyon Sentespri nan Odsenmak ankò. Avèk jenerasyon sa a, que la lumière de l'évangile luise. Que l'onction du Saint-Esprit règne. Que malfetè nan Odsenmak fas ba devan ekip sa. Au nom tout-puissant de Jésus-Christ. Amen. Gen yon bann asosyasyon se chire pit ki ladan yo. Gen yon bann asosyasyon lè y ap fè reyinyon, se tankou palman depite a, se tankou palman, se chanm depite ak sena. Tèlman gen diskisyon. Fè levanjil, kòm m ap nan mitan nou. Pa de diskisyon. Nou ka fè diskisyon, men pa dwe gen dispit nan mitan nou. Diskisyon li posib pou n fè li, men pa dwe gen dispit. Alelouya. Aprè 3, 4 an, aprè 5 an, gen nan nou k ap vwayaje, gen nan nou k ap ret ann Ayiti, men Bondye gen pou l fè gwo jès ak ministè sa a. O non tou pwisan de Jezi Kri. Alelouya. Alelouya. On sèl bagay pou nou pè, le peche. Pa pè malfektè. Le Seigneur est avec vous. Jésus-Christ est avec vous. Le Dieu de Jacob est avec vous. Mwen relache gras Bondye nan asanble a e nan lavi chak moun k ap swiv. Ke Bondye ankò nan amou l kapab kouvri nou avèk benediksyon li. Sèlman pa bliye 22 novanm au 4 desanm 2020, MID ap prezante yon pwogram 12 pou 12, yon aktivite espirityèl 12 pou 12 sou montay Ti Sitwon. Ou menm ki rete nan vil Senmak, MPV ap la an chè e an os. Donk, mwen envite w vini pou patisipe avèk nou. Donk, kote Bondye pral manifeste glwa l, demon ap chase, maladi ap geri. Paske levanjil pa ka preche san mirak. Levanjil fen tan sa a pa ka preche san mirak. Et il faut l'onction, il faut des hommes de Dieu qui croient dans le parler en langue, qui croient dans l'onction des dons du ministère. Puissance de l'évangile. La religion kenbe nou mete nou anba zèl. Yo kari sou tèt nou. Tandis que yo aksepte pwisans sa an Afrik. Yo aksepte l Ozetazini. Men kon yo vin an Ayiti, yo rejte l pou malfèktè ka touye nou. Men o non de Jezi, je les taille en pièces. En pièces. Que le Seigneur vous bénisse Amen. abondamment. Oh, alléluia.